Lè w wè Gede an, ou wè li avèk rad li sou li. Epi ou wè li abiye an moun fou le pli souvan. Ou wè twal mare, bagay sa yo. Paske se mantalite li. Li se yon fou. yon fou de la libète. Ou wè l gen baton an ki siyifi pati jenital li, se sou li l ap gouye. Li gen piman an ki pou fè l jwenn sansasyon, fè l jwenn vibrasyon. Epi ou wè l gen chapo a nan tèt li. Chapo a ki siyifi wa. Li se wa, li se mèt tèt li. Ebyen se konsa Gede an li menm li abiye. Epi p ap bliye pou li pa mete poud li nan vizaj li, linèt li tèt anba paske tout sa Gede a fè, li fè l alanvè de èt imen an. Tradisyon Gede a li menm li pa sòti nan peyi pa nou, li sòti ann Ejip antikite. N ap di w ke si n ap antre nan mitoloji Gede a, nou jwenn Oziris ki se yon ansyen wa Lejip ki nan mitoloji ejipsyèn nan. Oziris li menm ki te on wa ki te fètil e se li menm ki enplante sa nou rele agrikilti, se li menm ki envante li epi se li menm tou ki envante la relijyon. Oziris li menm ki te on wa ki t ap travay avèk pèp li, ok. Li gen madanm ni ki rele Izis ki t ap travay avèk fi yo. Epi li te gen frè li ki se Sèt, ok, ki te frè kadè l. Sèt li menm ki te vin, jan nou konn di l lan, egri de frè pa li. Nan dat anivèsè Oziris, li vin prezante l yon sòt de kòf an nò, ok. Li di ke moun ki rantre nan kòf an nò sa, l ap tou ba li li. Vrèman, lè Oziris li menm li antre, li tou fèmen kòf la, Sèt, epi l al lage l nan lanmè. Madanm ni li menm pran le swen pou l al chèche kòf sa a, pou li mete kò mari l deyò. Izis, ki se te madanm ni, ansanm avèk sè li, avèk pouvwa majik, yo reyanime kò l. Men nan tout pati Oziris yo, gen yon pati ke yo pa t jwenn, ki se te pati jenital li. Gede an, poukisa ou wè l ap mete poud nan vizaj li? Se pou kapab diferansye mò la e vivan an. Poud lan li menm, se on makiyaj ke li ye pou li. Poud lan li menm, se sa k pèmèt li, li menm li vin santi bon. Èske w konprann? Piman an, se pou kapab chofe l, pou l kapab gen vibrasyon. Gede li menm, sa fè ou wè y ap fete l, se paske li menm li lib, se fèt ke li toujou fè. Nou menm vodouyizan, nou pa mouri, men nou janbe. Nou janbe, nou ale yon lòt kote. Lè fanmi nou gen bezwen nou, ok, li kapab al rele nou sou pouvwa. Chèf Gede a, li rele Gounsou Kensou Mazaka. Gede nan tèt manbo Marijàn nan, li se lawouze lakwa. Se li menm k ap wouze. N ap lawouze te danse nan tèt grann. E li te danse nan tèt grann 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 mwen. Sa vle di ke m se twazyèm jenerasyon ke lawouze li menm li reklame. Mwen sèvi lawouze, m genyen boutèy piman m pou lawouze, men e pa tout gede ki bwè piman. Genyen se kenèp tranpe, genyen se kola ke yo bwè. Paske Ayisyen otomatikman ke yo wè on gede li pa bwè piman, yo di l pa gede. Non, se pa vre. E pa tout gede yo ki bwè piman. Ou jwenn genyen ki tranpe kanèl. Èske w konprann? Jenjanm, masere l epi yo bwè l. Ou pa kapab sèvi gede pou w pa gen poud lan, paske se makiyaj li, se konsa l santi l byen. Ou pa ka di m lè gede nan tèt mwen m ap di betiz, paske lè kò a al nan tè li vin pouri, langaj li li menm vin pouri.